Sa w konnen, patnè m? Sa k pase, man? Yon ti fanm m rankontre avanyè, menn. Men m te konn ap koze a manzè wi, menn. E vre? Manzè m te konn ap koze avè l, li pa dakò, menn. On lè m ofri fanm nan 500 goud, li pa dakò. M ofri l 1000 goud pou l ban m on plezi, li pa dakò. Ou konnen mwen menm, depi m ap koze a fi a, li pa vle renmen avè m. E ke e 1000 goud la m ka ba li. M ofri l kout 1000 goud la, li pa dakò. Mwen e mawozo, menn. Nonm ap ba ofri fanm 1000 goud, menn. Gwo min ba ofri fanm, menn. Oh, bon m renmen fanm nan. Non jounen m ka fè 1000 goud lan, si m fè youn. M fè 3 jou m ap koze a fanm nan, li pa vle renmen avè m. Oh, sa pa anyen, Sa wè mawozo li menm, ou pa ka ofri fanm 1000 goud, menn. Ou, ok, si te ou menm, konbyen kòb ou t ap ba li? Pou pi plis, m te ka ofri l 10 dola, menn. 10 dola? Ebyen, te m di w sa k pi rèd nan istwa sa. S on 5 jou aprè, m wè manzè rele m, li di m konsa ke li pa sou anyen, bezwen 50 goud. M di. Jodi a m ta sipoze soti a mennaj mwen men e malerezman pa gen kòb menn. Waw map jodi a fò m ta dwe soti map kreye yon fason pou m rele madanm mwen m gad wè si ma soti paske plezi a bèl mwen. Oh telefòn m ap sone mennaj mwen an kap rele m. Alo? Wi alo cheri. Bonswa. Bonswa cheri, kòman w ye? Mwen anfòm bebe, kijan w ye manman? M anfòm wi. Ou manje deja cheri? Wi cheri, m manje. E ou menm? Bon, gras a Dye, m gentan pran ti manje kanmenm. Men malerezman, m sof manke ou menm sèlman. Dakò. Bon, m rele. Bon, m dispoze m nan yon ti bwen pou kont mwen, epi m ap panse avèk ou, epi m jis rele w, m jis ta renmen fè yon ti soti aprè midi an, men m pa konnen si, pa egzanp, si w ap prè pou n ta fè ti soti, madanm Marie. Waw, e vre cheri? Wi, mon amour. Oh, jan m t ap tann sa bebe, anben ok cheri, ki bò? Bon, genlè, nou pral fè ti vire nan otèl Sen Patrik. Sen Patrik? Wi. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Ebyen ok mon amour. Dakò bebe. Ok chérie. Ebyen poze ti kò w epi pita pou n kapab vire pou n pi alèz. Dakò chérie, dakò. Konsa ou pa konn devwa w. Ata ou ta bezwen 50 goud. Ou gentan konn sa pou w fè pou w jwenn 50 goud la. Li di m kisa pou m fè. M di ou gentan konprann. Si w pa dakò e ou k pa dakò. Manmzèl dakò l vin lakay la san enkyetid. M fin fè sa m ap fè a. Lè l prale m ba l 100 goud. Li twouve 100 goud la twò piti. E nòmal men nou ba l twòp kòb. Twòp kòb ou ba li. Kòman twòp kòb m ba li a? Oh, gwo 100 goud men. 100 goud wi menn. Ah monchè menn 100 goud w ap bay yon fanm 100 goud. Omwen si w te di m lè m te ofri l 1000 goud la m te ofri l twòp. Ah monchè menn. Men ou pa ka di. Hey! 100 goud sa w ba li a baz. 100 goud sa. Li gen kòb pou l peye, pou l peye machin, pou l fè 3 jou ap bay fanmi l manje. Hey! Ou genlè pa manje lakay ou, m ap sispann zanmi ansanm avè w. Ah monchè mwen pou zanmi ansanm avè w paske. M prale wi menn. An pou ale menn pase. Ah monchè menn. Ou pa yon bon nèg menn, w ap gate tout fanm ki nan lari yo nèt menn, w ap gate yo menn. Lè w fini menn bay manzè randevou menn ankò pou l tounen. Li pa janm vle vini non. Ebyen e sa k pase ou ba l twòp kòb, twòp kòb ou ba li. Se kòmsi fanm nan tou panse, li panse kèk dyab ou ye. Kounya la e degaje m ap degaje m wè si m a jwenn yon ti fanm wi. Bon mwen m a la rechèch m ye la tou wi baz. Si ta gen youn k ap pase la menm. E pou mwen pou li. Pou mwen pou li monchè mwen m gen anpil tan m bezwen nou men e avan yo gen youn menn ki ba yo menn. E pa fanm mwen m di w li ye non menn. On plezi manzè ban mwen wi menn. Men ou bon te ba yon plezi menn mwen m gen nenpòt 2 zan de demi yon plezi mwen menm. Monchè menn. Gade. Ou pa yon grimèl k ap vini la menn. Oh sa mwen kouvri sou li baz. Kòman ou pou rive sou li a? Ou te wè fanm? A monchè sa Bondye k voye l pou mwen monchè. Bondye k voye l pou ou? A monchè. Ebyen apa li ou pa pran l? Anben. E mwen k pou rive sou li menm. A. Kòm m ap degaje m non. Anben. Anben si ou pa vle m pa vle epi nou pral sou la nou de. Kòman nou pral sou la nou de? Anben. Kòm e patnè m ou ye, nou pa ka goumen. M ap koze avèk fanm nan, w ap koze avèk fanm nan. Fanm nan ap chwazi kiyès li pi renmen an nou de. Ok m pa gen pwoblèm. Men fanm nan fin pase, rele l non. Demwazèl m ba ou silvouplè. Se mwen w ap rele? Kon ou wè e ou sèlman k ap pase w ap mande m si se ou m ap rele. E ou menm, e ou menm wi, m bezwen. Ebyen ok. Avanse pi pre. Bonswa. Cheri, kòman w ye? Mwen byen cheri, e ou menm? Mwen anfòm. Ou anfòm tou? Ou te rele fanm ou anfòm? A monchè, m ka di m anfòm tou, men bon nou de ak rele fanm nan men. Nou de k rele fanm? Cheri, kiyès ki wè ou te wè k rele w? Kiyès ou te wè k rele w? Ou menm m te wè k rele w. Ah, mwen menm ki te rele w? Cheri, se mwen menm ki te rele w. M pa t tande vwa w. Ou pa t tande vwa w. Ah, twò bòz. Ebyen, kòman w ye? M trè byen, gras a Dye. Cheri, ou bèl pase pou bèl wi. Oh, m bèl pase pou bèl? Wi. Oh, w ap di m bèl, men w pa ka di m bèl pase pou bèl. Cheri, ou pa nan betiz men sa ap pase w. L ap pase tèt li nan betiz. Cheri, ou bèl, ou bèl kwè lalin cheri. Wi, m konnen m fyè de tèt mwen. Ey, ban mwen, ban mwen, ban mwen telefòn sa. Gade telefòn yon fanm ap itilize. A mwen cheri monchè. M panse iPhone 11 yo k nan men l wi. A mwen Ay pa ay pou jete wi. Sa i pa telefòn pou ap itilize. Mèsi, mèsi. An pou pa fè m kado youn. Oh, ebyen. Paske ou pa vle genyen, ou pa vle gen telefòn. Oh, m ta byen renmen gen. Ou ta byen renmen gen telefòn? Wi. Ou pa gentan konn kisa pou fè? M pa konnen. Ou pa konn kisa pou fè? Non. Li poko bezwen telefòn non. M pa bezwen telefòn monchè. M bezwen. Ou bezwen telefòn? Wi. Ebyen, renmen avèk youn nan nou. Epi tou, di m sa n ap di m nan. Si w bezwen telefòn, renmen avèk youn nan nou. Cheri mwen, m renmen w. Ou renmen m? E mwen k ka ba w telefòn, misye pa ka ba w telefòn. Bon cheri, ou renmen m epi poutan m gen mari wi. Ah, ou gen mari, sa pa anyen monchè. Oh, ou ka kite mari w. Wi, m gen mari. E poutan w te bezwen pou m ba w iPhone 11? Oh, sa ka rive. Sa ka rive? Bon cheri, ok, pa gen pwoblèm. Ou te konnen w gen mari epi lè m te wè w ou te vini. Oh, sa ka rive m vini, m pa konn sa w ap di m. Oh. Ebyen, e renmen m t ap di w m renmen w. Enben, m renmen w tou wi. Ou renmen m tou? Wi. E mwen menm cheri, ou pa renmen m? Oh, m renmen w tou. Ou renmen m? Wi. Aksyon. Cheri, m konnen si se li ou renmen, ou ka fè aksyon ansanm avè m, men si se mwen ou renmen, avè m w ap fè l. M pa ka fè aksyon avèk nou youn paske m gen mari. Ou gen mari? Wi. M ka renmen nou paske pitit Bondye, men m pa ka rive pi lwen toujou. Non, cheri. Manmzèl pa bezwen iPhone non menn. Cheri, ban m di w, m gen yon gwo pwomès sou kè m pou ou. Oh, di m non. Ban m di w byen paske mwen gen yon kay m ap fè sou lanmè a, se yon moun tankou w m ta renmen met ladan l. Oh, pa gen pwoblèm. Sou lamè yo fè kay sou lamè? Wi cheri. Premye fwa m tande sa. M gen yon batiman ansanm ak tout yon avyon sou li sou lamè a. Ou ka di m ou gon batiman, ou pa ka di m ou gon. M sezi. Se vre cheri. Ou pa kwè nan mwen? Enben, kot batiman an? Li sou lamè a cheri, si w vle m ka al bòdè mè a la epi m al montre w li. Ou pa janm kite nou, m ban nou vag. Wè ti, wè si w ap renmen avè m, renmen avè m. Kèt. 1000 dola yo t ap voye m nan, 1000 dola ameriken. Wi, èske 1000 dola gentan prè? Ou pa di m anyen non. Èske 1000 dola gentan prè? An, li gentan prè? Ah, ok. M gon ti fanm kote m nan tou. M te ka tou ba l 250 dola ameriken ladan. Fè l kado wi. Wi, wi. Ah, si pou m ba li l, fòk fi a renmen ansanm avè m. Ah, ah. Enben ok, pa gen pwoblèm. Dakò. M ale, m pa jennen pou fanm pou m renmen ankò. Oh, cheri, pa fè sa non. Non, m pa bezwen renmen ankò. Cheri. Ou pa bezwen renmen ankò? Non. Kounye a poutèt y ap ba w kòb la? Cheri. Enben, lajan w te bezwen, w pa t bezwen fi. Cheri, wè misye pa bezwen vre cheri. Enben cheri ann al non. Ret la ti vagabon. Cheri, wè cheri, wè misye wè ansanm avè l la misye gen sida.